Guy Philippe ansyen senatè Grandans lan debake nan kapital la nan komin Petyonvil sou plas Senpyè. Alò gen anpil moun ki te di ke Guy Philippe pa tap kapab rantre nan kapital Pòtoprens. E selon plizyè enfòmasyon anpil sòlda BSAP te deja monte Pòtoprens. Ebyen Guy Philippe revolisyonè a mete pye l atè nan kapital Pòtoprens sou plas Senpyè. Madam mesye se yon bagay enkwayab pou nou wè kòman anpil moun kontan wè revolisyonè a nan yon ti mache ke li tap fè sou plas Senpyè. Madam mesye, gade sou ekran w lan. M envite w chita, mwen pral kapab ba w plis detay e fè w viv kòman sa ye nan sekans videyo yo. M ap raple w, ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w abòne avèk paj la si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa e pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Ou menm ki nan dyaspora oubyen Ayiti ki gen posiblite, nou gen bezwen yon telefòn, yon laptop egalman yon mikwo kravat. Si tout fwa ke ou pa kapab ban nou youn nan sa yo, ebyen nenpòt sa ke ou ban nou l lan, n ap kapab resevwa l avèk kè kontan. Ou kapab ekri nou nan nimewo ki nan paj la, oubyen 37 24 69 29. Madam, mesye, bourik chaje pa kanpe! Trè rapid an nou antre nan detay enfòmasyon yo. Guy Philippe ansyen senatè Grandans lan, oubyen n kapab di revolisyonè a debake nan kapital la nan komin Petyonvil sou plas Senpyè a, jodi a ki se 6 fevriye 2024 la. Madam, mesye, se yon bagay enkwayab! Pou nou wè kòman anpil moun kontan wè ansyen senatè a oubyen revolisyonè a ki se Guy Philippe. Eske pral gen yon revolisyon ki pral kòmanse vrèman pou dechouke gouvènman defakto Ariel Henry a nan tèt peyi a? Ebyen madam mesye nou poko konnen, ebyen Guy Philippe rantre pou l kapab al rankontre patizan l yo pou yo konnen kisa yo dwe fè paske peyi a pa bon. Madam mesye trè rapid, ann al kapab gade nan sekans videyo yo kòman sa te ye. Petyonvil, Petyonvil, Petyonvil nou ye la. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Plas Senpyè Petyonvil. Vwala madam mesye se konsa ansyen senatè Grandans lan ki se Guy Philippe revolisyonè a debake nan kapital Pòtoprens nan komin Petyonvil sou plas Senpyè pou l te kapab al rankontre patizan l yo piske peyi a twouve l nan sitiyasyon ki vrèman kritik kote anpil moun ap mouri pa bal, pa grangou. Moun pa konnen kisa yo dwe fè, si pou yo monte, si pou yo desann. Madam, mesye, bagay la grav! M ap mande w rete konekte avèk nou. Nou pral chache plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.